Bonswa tout moun. Soso Media. Ou menm jèn ayisyen k ap viv Chili, Kanada, New York City, ou ta imajine kòman ou t ap fè viv nan zòn ki pi fè frèt nan mond lan? Jan ayisyen pè fredi, sitou nèg Chili m yo. Antouka, èske w ka reziste anba tanperati ensipòtab sa a? Enkwayableman vre, ou ta ka panse m ap pale de yon lòt planèt. Ebyen, kite m eksplike w jan moun ap viv nan zòn sa a, epi ki zòn li ye. E zòn m pral pale w la a, li rele Omyakon. Yon vil an Risi ki gen anviwon 7000 kilomèt a Moskou. E anpil syantifik panse zòn sa a li inabitab. Men nan moman sa a, li genyen 2300 abitan. E an ivè, zòn sa a li dire 9 mwa e ki gen yon tanperati ki genyen de 0 a mwens 70. E pou ale pi lwen, An 1973, tanperati a li te rive jiska mwens 90. E se pou sa, yon fotograf de Nouvèl Zeland yo rele Chapeau te deside dirije l an Omyakon anfen de retwouve mye imaj epi prezante nou kòman moun ap viv nan youn nan zòn ki pi fè frèt nan mond lan. E aprè 2 jou vwayaj an oto, li antre nan vil sa a. Ou imajine sa abitan yo ap konfwonte? An Omyakon, moun viv 21 jou nan fènwa total, san limyè natirèl. Sa vle di, pa gen solèy. Abitan yo oblije itilize komòd paske twalèt ijyenik ap bouche avèk glas. E si w ap bezwen machin pou fonksyone, fòk ou gen yon pakin ki toujou rechofe. Epi kite machin ou mache pandan w al fè yon lòt travay, swa si w nan travay oubyen sa w ap regle pandan jounen an. Pa bliye, si w mete machin nan kanpe pou w antre nan makèt la, kite l mache. E aliman ki plis konsome nan zòn sa a, li se pwason. Men pou peche l pa fasil. E pou moun yo peche, abitan yo oblije kreze yon gwo twou nan glas la pou yo kapab jwenn dlo. Epi, lè pwason an soti nan dlo, li gen sèlman 30 segond pou l fè glas. E lòt bagay ankò, yo fè elvaj bèf. Men kanmenm, bèf yo, yo bay lèt sèlman 2 mwa nan ane a, ki se jen ansanm avèk oktòb. Epi pandan tout rès ane a, yo bouche manmèl bèf sa yo pou yo kapab rete rechofe. E selon deklarasyon fotograf la, moun yo toujou ak gwo manto ki fèt ansanm avèk po bèt tankou se lè nou t ap viv l'âge de la pierre taillée, pour ne pas dire au néolithique. E lòt bagay ankò, moun yo konsome anpil alkòl. Sa vle di nan ti peyi sa a, depi w gen yon gildiv kleren, li p ap rete. Fòk moun yo bwè alkòl pou ogmante chalè yo. Epi, fi pa dwe bwè pandan 9 mwa gwosès li. Men depi l fin akouche, yo bay timoun nan bwè gwòg depi nan laj ki trè ba. Abitan nan zòn sa a pa pale fasil. Men yo toujou gwoupe yo pou yo rechofe kò yo. E se nan Omyakon ou rankontre moun ki pi gran, ki gen plis laj nan peyi Larisi. Anpil nan yo depase 100 tan. Anplis, sa k pi dwòl la, yon fi konn akouche nenpòt 18 bebe yon sèl kou. Men, pou kondisyon klima a, anpil nan timoun sa yo, yo konn rive pèdi lavi yo. E se pou sa, an Omyakon, ou imajine kòman moun yo fè reziste avèk yon fredi ki kapab rive mwens 70? Ou menm k ap viv New York, Kanada, Chili, ou imajine kòman lè w pran yon fredi a pi ba ke zewo, sa di m ka di nan mwens 1, kòman fredi sa a ye? Di m si se ou menm, kòman w t ap santi w? Di m anba kòmantè a, èske w panse l posib pou moun ap viv nan yon zòn konsa? E si w ta nan pozisyon sa a, kisa w t ap mande otorite yo? Mèsi, paske ou gade videyo a jiska lafen. Never forget that. Like, share and subscribe!